Ok, an rezime, m vle di ke ant moun a moun, konn gen de mezantant, ok? Konn gen de pawòl ki di, ki pa t sipoze di. Byen ke pawòl pa w yo pi pike ke pa m nan. Ok, pa gen kesyon de pawòl pi pike ke pa w. Tout peche se peche. Ou vòlè yon bèf, ou vòlè yon ze, ou vòlè, ou rele vòlè. Ok? Ok, ok, ok. Ou pa vle admèt. Non, e pa pa vle admèt. Ke pa w yo pi pike. E pa pa vle admèt. Pe enpòt, ou te konnen pa m yo t ap pi pike, fò w pa t teke testikil yo. Non, men m pa di w pa di sa nan ou tou, non. Ey, sa pa mwen non. Sa se pa mwen non. Ou t ap gade la, jan w wè m t ap fè live, dènye live la. E ou menm, s on pati nan ou ke m potko konnen, ke moun potko. Non, sa se pa mwen. Pa bliye m di w m te ivre. Non. Ou pa vle konprann. Ou wè la w ap kòmsi ou pa vle admèt sa. Chak moun gon pati kochon lakay yo. Chak moun gon pati. Ba tande kijan m rele? Kapoti.